Premye fwa m pral achte CD sa yo. M pa achte yo an Ayiti non, m achte yo an Frans. M ale lan kote Ayisyen an, yo pa ekri konpa, yo mete lan musique du monde. Donk si m vini m mande de mizik ayisyèn ki se de gwo siksè, I'm sorry men majorite a se lan ane 70, 80 li ye. Si n pral pran l aprè 90, w ap konte sou pwent dwèt ou. W ap konte sou pwent dwèt ou, li pa anpil, men pèsonn pa responsab de sa. Donk, si w nèg kounye an la, ou bezwen petèt antre nan yon lojik de masturbation intellectuelle, e w ap mastibe tèt ou, ou vle mete Klass, ou vle mete Nu Look ladan l, lan menm nivo ke w te ka mete yon Lèlène Chérie Sugar Combo, sa se chwa pa w. Se tèt ou w ap bay manti. Paske, laissez-vous dire quelque chose, se pa lan konpa sèlman. Nou pa gen oken chantez ayisyèn nan tout sa k ap fè bagay yo la. Se vre gen de efò ki fèt, tankou Rutshelle Guillaume ki sot pran yon pri lòt bò a la, se apresyab. Men nou poko gen okenn chantez ayisyèn ki vle di sa Martha Jean Claude te vle di pou lemond. Sa pa pèsonn pa responsab de sa non direktè. Sa Martha Jean Claude te vle di pou Karayib la, pou Kiba, kote l ale. Men nou pa gen okenn chantez ayisyèn ki travèse sa yo. Nou pa gen okenn moun ki dan la chanson ayisyèn ki fè sa Ansy Derose te fè. Sa se pa mwen menm ki responsab mèt la. Sa se son de fè istorik sa Ansy Derose te fè depi lè l te an Almay. Ansy Derose jwe lan tout kalite kote an Almay. Ansy Derose al pran premye pri lan mizik di mond Pòtoriko, tout bagay sa yo. E pa gen moun ki fè, ki leve defi a. Bon, èske se fòt mwen si pa gen moun ki leve defi a? Se pa fòt pèsonn. Èske w konprann? Nou pa gen oken chantè ayisyen ki jwe sou de grann sèn tankou Joe Trouillot. Nou pa gen oken chantè ayisyen ki pèsi atravè lemond jan yo te pèsevwa yon nèg tankou Guy Durosier. Sa si nou pa konn istwa nou, m pa responsab de sa non mèt la. Kounye a lè yon nèg rete w di m yon enbesilite tankou an 57 pa t gen sesi, les chiffres sont là. Paske nou pa kab fè yon bagay konsa epi pou yon nèg se nan moman sa a ou vle pou vin vann Zafèm, ou vle pou vin vann Klass. E pa sa kesyon an ye. Si Klass fè l, men se kontan n ap kontan. Si Zafèm fè l, se kontan n ap kontan. Men se pa sa kesyon an ye, direktè. Gen de bagay ki fèt ki rete de defi, kòmsi m ta di w, ki depoze, si w vle. E sesi menm an literati, mèt la. Menm lan ekriti. Menm lan ekriti, ou pa gen twòp woman ayisyen jiskaprezan ki kapab deranje gouvènè de la Rosée kote l chita a. Sa pa vle di moun kounye a yo p ap ekri byen pa sesi pa lòt bò, men yon liv tankou Dit Gouvènè de la Rosée ki se pratikman yon referans nan literati karayibeyèn nan de Jacques Stephen Alexis, men se pa fòt pèsonn si pa gen moun ki fè l jounen jodi a la. Ok, pa gen oken atis pent kounye an la ki fè sa yon nèg tankou Basquiat te fè, pa gen oken atis pent ki fè sa yon nèg tankou Séjourné te kite, pa gen oken atis pent ki fè sa yon nèg tankou Dodard fè, ke w ale o Senegal w ap jwenn tablo Dodard dans le grand musée et dans au nom du panafricanisme au niveau du Sénégal, ou jwenn des sculptures de Duval Carrier, ou jwenn des peintures de Dodard, men pa gen pèsonn ki responsab si pa gen oken atis pent kounye an ki kapab fè sa yo. Pa gen nèg ki responsab sa non. Sa se yon fè. Sa se yon fè. De moun tankou Philomé Robin, de moun tankou Bernard Séjourné ki gen tablo k ap vann jiska demi milyon dola, ebyen sa se pa gen pèsonn ki responsab de sa non mesye. Se listwa n ap fè. Donk lè kounye yon nèg vin mete m lan yon bagay la w ap di m ke m ap met jenerasyon an fas lòt la, kisa m met jenerasyon an fas lòt la la? Kounye ou vle m envante yon bagay? Ou vle m envante yon bagay? Ok, pa gen oken djaz konpa ki gen de mizik ki entènasyonal lan nivo Tabou Combo. A, se son verite li ye, kisa m pral fè la? Se mwen ki fè sa? Pa gen oken djaz ayisyen ki fè de grann sèn tankou le Tabou Combo lan tout istwa mizik la jiska no jou. Tabou Combo gon mizik li fè l di tout sa y ap fè la nou fè yo deja, sa nou menm nou fè, nou poko, yo poko janm ka fè l, men se pa manti l fè. Se yon verite l ye, m pa renmen sa Tabou Combo di a lan mizik la. M twouve l gon fanfaronnad ladann, m pa renmen mesaj ke l voye ladann nan. Men an menm tan tou, il faut dire les choses comme elles sont. Èske sa se mwen ki fè sa, mesye? Tabou Combo se sèl atis ayisyen, se sèl djaz ayisyen ki gen yon mizik lan repètwa li ki revizite petèt pa youn lan pli gran atis mondyal yo ki se Carlos Santana. Èske m responsab de sa? Èske yon mizik Carlos Santana reprann, èske w ka gen yon deba sou l s on gwo hit entènasyonal? Ok, donk, I'm sorry, Klass pako la, Nu Look poko la. Carimi te sanble l te ka la, li pa gentan rive. Yo gen travay y ap fè la. Paske pandan n ap pale la, si n ap pran atis ayisyen ki pi entènasyonal kounye a la, se Joe Dwèt File l ye wi. E pa lan djaz konpa nou yo non. Gwo hit entènasyonal la w konn wè yo. Sa vle di ke gen de bagay ki la. Sa vle di ke David DP Express son mizik ki soti depi 79. Son mizik jiska lè bagay CD a fini. Fred Paul oblije repwodui l pa milye chak ane wi. Chak ane. Gen de bagay, gen de mizik ki pa janm mouri mèt la. Men chak ane a, se pa pou Ayisyen sèlman non, pou Matinik, pou Gwadloup, pou Giyàn, tout bagay wi. Mwen m gen de bagay ke mwen menm mwen wè, mwen di w mwen menm, premye fwa ke m pral dekouvri CD JM Connection. Ok? Premye fwa m pral achte CD sa yo. M pa achte yo an Ayiti non, m achte yo an Frans. Premye fwa m pral antre lan magazen Fnac an Frans. Lè m antre lan magazen Fnac an Frans lan, m renmen rakonte anekdòt sa. M ale lan kote Ayisyen an, yo pa ekri konpa, yo mete lan musique du monde. Lè m ale ladann, mwen pran CD sa, mwen pran Mineral Stars, We Gotta Move On, mwen pran CD Adelina, m pran CD Doudou, e m pran Kole Kole Ben Symphonie Inachevé, ok, epi m pran 2 CD 15 titres d'or de Nemours Jean Baptiste. M achte CD sa yo an Frans lan Fnac. Lè m pran CD sa yo, m pote l sou kontè a pou nèg la, blan an gade m, li gade chwa CD m yo, li di m monsieur est connaisseur. Li di m monsieur est connaisseur. Ce sont les connaisseurs qui viennent acheter ces CD. Les CD que vous avez choisis. Se de CD ki respekte lan Karayib la. Ok, Jacob Desvarieux, lan yon entèvyou ke l te fè avèk mwen, alepòk mwen t ap travay lan Radyo Solidarite. Jacob Desvarieux di m, mizik sa w m ap pale la, c'était notre musique de chevet. Li di w se te mizik referans yo pou lèzantiyè, Jacob Desvarieux de Kassav. Ce sont des faits. Kounye a, le CD de Tabou Combo de New York City, se yon CD, lè l sòti, li te lan hit parade de France la, youn lan pi gwo hit parade yo. Ce sont des faits. Li jwe dans les discothèques du monde entier, et à partir de ce CD, le Tabou Combo a fait les plus grandes scènes du monde. Kounye a, si w gon moun ou konnen, ou gon mizik ayisyèn ke w konnen, ke w kapab jwenn des références, ki te lan hit parade fransè, ki te an premyè pozisyon, ki te fè tout kalite bagay sa yo, ki jwe dans les discothèques du monde entier, ki gen petèt de gran sipèsta ameriken ki revizite l, w ap just bay li. Lan kouran aktyèl la, kòm nou di m se jenerasyon m ap mete anfas jenerasyon. W ap just bay li.